Pitit fi mwen, ou konnen papa w renmen w anpil. Ou konn sezon lapli ap tonbe la, fò m travay pou m ka ba w manje. M ap kite w la, mwen pral nan jaden an pitit mwen. M pral sakle mayi yo pou mwen, demen si Bondye vle, pou mwen pou m ba w manje, pou m pa grangou nan kay la. Tande pitit mwen. Atansyon, pye m vini piga kont. Tande pitit mwen. Konn sa pou m fè ak mèt nan bèt sa yo mwen. Kounya la lapli ap tonbe la, fò m prepare, prepare tè a la pou mwen. Nan kèl mezi. Oh! Konpè! Konpè, sa k pase konpè? E dat ba wè konpè? Sa k pase nan kanton an menm? M pa tande w ditou nan kanton an non. Anwo m sot la, m ap gade depi anwo, pa de zè m pa wè nan gadyòl la non. Pa ban mwen. Ebyen se mwen menm pou kont mwen. Ou konnen ane m pa gen lajan. M te pèdi rekòt la. Mwen pa gen lajan pou m peye e konvwe yo pou yo vin ede m. Se mwen menm pou kò m. Woy konpè, se pa de kesyon w pa gen lajan. Ou la nan mouda w ginen, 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 ginen. Jis kot ginen ye a? Sa w pèdi nan dèyè ginen? E pa travay pou travay? Konpè, se konnen w pa konnen. Kisa ginen an gen ladan? Pase depi m leve, m depi gran grann mwen yo, gran papa m leve ladan li. Alò se yo menm ki ban m lagras pou m travay, pou m fè manje, pou m bay tchovi yo manje. Konpè. Sonje, tonton, m sonje yon bagay lè grann mwen te konn ap di m, Ginen yo la pou yo pwoteje nou, yo pa la pou n fè de si de ba. Mwen menm ou konnen, m abitye a ti legliz mwen. E sa m abitye, konpè. Ou konnen m gen 10 kawo tè anndan, anlè a. M vann 7 ladan l. Men konpè, sa w al fè a kòb sa yo menm? Ah! Lage m nan timoun 2000. Mezanmi konpè oo! Konpè bagay sa gen danje ladan l wi konpè. Konpè, yon timoun 2000 m jwenn avè w, de konso ki bagay la. M kanpe dwat, ou pa m dwat konpè. Mwen anvi ede konpè. Menm konpè mwen anvi anvi konsi tou konpè. M pa konprann anyen. Timoun 2000 ye k ap ban m masaj konsa wi. Konpè, konpè, atansyon, a pa vant w ap ri. Oh, ebyen. E la nan sekle, sekle. Ou pa ka abandone tè yo? Non kas konpè, nou pa ka abandone, paske se sa nou leve nou jwenn granmoun yo t ap fè. Ou konprann travay bay pou yo bay pou manje. Konpè nou oblije kenbe l menm. Talè, talè, ou konn sa k gen la? M pral nan yon ti krèy la wi. Konpè sa k rele krèy la? On ti krèy, on zanmi k ap vin envite m nan yon krèy. Men konpè, banm nou konpè. Kote la koze sa, menm depi m konnen m ye. Se pou la premye mwen te koze krèy. Se ou menm k ap inisye nan bagay krèy. Ebyen oke mesi. Ebyen oke. Ebyen oke mesi. Oke. Ebyen oke mesi. Ebyen oke mesi. M ap okipe nou. Mwen menm men ti jaden m ap fè. E malere m ye ti jaden m fè. M pa konn sa k rele krèy la. Pa prese. Nou prèske rive aba. Rive, rive, rive. Rive frè. E la. Ah, ou pa vre m t ap vin kote w? Ah, mesi, ouvè non. Kòman w ye la cheri? Anfòm, best. Ah. Anlè pa kote mwen? Ah, ou konnen. Oh, antre non. Oh! Mezanmi, e pa gen gou? Ah, ah, sa m di w, m di w m gen gou monchè. Mèsi anpil tande Besto. Ou gen gou wi, ou gen gou. Jan nou pè a. Bon, rete, rete. Se pa, e pa yon grenn nan nan kay mwen la. E pa vre. Oh, m wè fanm pati m pa la pi. Sa k pase? Bon, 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 gade sa m gade. Oh! Sa m nan kay mwen la konsa? Sa w wè pa sa non papa. Woy papa m tonbe. Papa. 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 Pa okipe l, pa okipe l, pa okipe l. Pa okipe l tande. Pa okipe l tande. Papa. Papa fè kòmsi li pa konn krèy. E pitit li, li kouri fè kòmsi li tonbe. Pa okipe l, m ap fout ale. Papa.